sèlman w te di pandan w t ap jwe avèk yon frè, wi. Manman di w li te la, epi gade mo w al repete pandan l te la, e ou t ap chèche ki bò l te la, si w te wè l ou pa t ap janm di yon bagay konsa. Epi jis nan nwit lè w fin etidye w pral dòmi, epi w tande al met ajenou. Y ap ba w yon rado baton avan w al dòmi pou sa sèlman. Sa vle di w leve ou fè tout vi w, ou pa janm joure manman moun, ou pa janm di yon seri de vye mo, Kidonk, men jan m ap fè cho pou m pral repete vye bagay sa yo la? Non! Si w ta wè menm lang, menm yon ti mo nan bouch mwen deplase, w ap wè m di eskize tout fan BBJ Entènasyonal pou X oubyen Y, Z mo ke m pa t menm dwe di. E mwen menm, John Colem Morvan, M pa janm rayi moun ok. M pa janm rayi moun e pa panse ke mwen menm m son nèg ki gen gwo pwoblèm ak moun tou kòmsi pwoblèm pou mwen menm m pral touye moun oubyen pou m pral bay moun pwazon oubyen pou m pral voye fè moun. Non, m pa konsa. M ap pale, m ap pale pou peyi a, pou yon seri de nèg retire kò yo bay lòt jèn gason, jèn fanm pran plas nan peyi a pou ede peyi a. Paske gen yon seri de nèg e pa peyi a yo renmen vre, se eksplwate y ap eksplwate l, se tankou mèsenè lokal nèg sa yo ye. Se sa l ye. E m swiv trik de Shabba avèk lòt patnè k rele Jimmy Danger a. M swiv li. Se yon patnè k t al lonmen non Mido panse m te yon nèg like this like that. M voye chinwa yo anndan lakay li, anndan Peguiville, al fè foto menm chanm li te konn dòmi. M voye chinwa yo al fè videyo. E pa bagay menm si m t kounya la ankò, misye fè dezòd li ankò ou pran m ale menm bon bon ou pran m ale menm frè l m pral pran. Epi pou m vin mete sou live la nan BBJ Entènasyonal. M pral pran ti boutik frè l. M pral fè tout bagay. Pase sa va depi w atake m, m ap atake w jis nan zo. Se konsa m ye. Èske w konprann? M ap atake l, m ap atake w jis nan zo. Lè misye wè sa tou, l wè m anndan vant li, l poze, li fon yon retrè. Aprè sa, tout detay m vin gen de misye, m pa menm repete yo o nivo de BBJ Entènasyonal. Èske w konprann? M vin gen, chak Izo pral sot yon mizik, Izo, pa pèsòn entèpoze, paske jan nou wè m nan m sou Izo tou. Izo di l gentan voye kòb bay Jimmy Danger pou pwomote mizik la pou li. Sa vle di depi lè sa m wè misye se yon dènye bagay atè nèt, m gentan konprann. Epi wè l ap bagay manti, li gen bon rapò avèk chèf gang bagay la, ap di yo Izo yo kidnape moun li. Manti, Izo pa menm ka moute la Dèlma, l pa ka moute Kafou Areyopò. E poko gon grenn moun ki kidnape anndan Peguiville. Èske w konprann? Pa gen moun ki ka moute al di w pral kidnape moun anndan Peguiville aprè pou l desann jis Vilaj de Dye avè l. Misye chèche yon mwayen pou l defann tèt li pou moun ka konnen l ta di ke li te se misye X, Y. Epoutan se kòb yon kidnapè w ap manje epi w ap ou fè kòb ak kò ou, ou se mèt cho. Depi yon mizik soti, e mwen k ap premye pase l. Manti. E paske w gen kòb chèf gang sal la nan men w. Èske w konprann? Lè Shabba vin ap pale. Mwen menm Shabba son nèg m renmen de nati. Kòm depi m te timoun, m ap leve, m toujou tande Shabba, Djakout Mizik, m toujou ap gade nèg sa yo depi m jèn. Èske w konprann? Epa misye vin gen bagay zanmitay li ak Michel Martelly. Bon kounye a w te mèt te di Shabba Men chèf gang sa yo nan eleksyon vin parèt Shabba, m gen enpresyon Shabba pap janm parèt nan politik ankò pou ap vin di vote gang sa yo bay phtk paske misye vin wè la men nan kisa yo met peyi a menm li menm li paka jwe kote pou l ta li ta byen renmen al jwe kafou li paka sòti pase kafou li paka pase matisan pou l al jwe li ta renmen al jwe yon seri de kote l wè l paka al jwe sèt kesyon ap vini. Bandi yo wè Shabba son nèg ki pa gen konn anyen nan politik vrèman kòmsi ki pa politik yo kouri le fè ke l popilè yo ramase l pou l ka rale moun dèyè yo menm yo fè kominikasyon yo fè kominikasyon politik lè yap lè yap fè kanpay elektoral se sola ki dèyè tèt ki dèyè bod lan kap panse yo pa panse menm jan a tout lòt moun. Se yon seri de kriminèl, a tou pri fòk yo pran pouvwa. E y ap itilize tou lè mwayen pou yo pran pouvwa. Si se atis sa k ka fè yo pran pouvwa, rale moun vin pale pou yo. Kounye a w ta di Shabba al fè bagay sa yo, l ap janm fè l? M plen nèg m tolere nan zafè k ap jwe mizik ann Ayiti, m tolere. Se yon etchemay koupyon, On kote k gon pakèt trèt ladan, on pakèt, on kote tou kote on seri de nèg len rayi lòt, on kote tou k gon pakèt nèg sousou ladan, on kote jis pou moun fè mizik tout tan yo pa al trennen devan Michel Martelly, yo p ap pase, yo tout oblije ap trennen jis pou yo ka pase. Paske Ou pa ka atis, ou ka fè mizik, ou ka batay, ou pa chèche mwayen pou soti tèt ou, se depi w kont on vagabon k ap kraze on peyi, epi yo p ap ba w pase. Èske w konprann? Lè nou met tèt nou konsa, nou fè m deteste nou. Èske w konprann? Gon pakèt atis nan etchenmay ke mwen menm m vrèman apresye. Pale de Wendy, ti jèn Wendy ki Lafrans. Pale de lòt jèn nan, Blaze One. Pale de Baky. Pale de menm ti dam sa k fèt vini an la, non mwen bliye malerezman, sa ka Kadilak la, ti jèn sa. Se yon tifi m vrèman renmen talan l, paske li konn danse, l konn chante, epi l bèl tou. M renmen sa lakay li. Li sanble atis la. Èske w konprann? Tant d'autres lòt, mwen renmen tou, patnè k rele Marco, Michael Guirand an. Èske w konprann? Vrèman, patnè Harmonik la tou. Sa papa l te mouri, gran pwofesè la nan fakilte de dwa, vagabon yo asasinen nan peyi a, apre mèt Dorval la. E Magdi, se de moun yo, mwen vrèman apresye. Èske w konprann? Sa k pase Shabba a lòt ti vagabon k konn ap fè bagay sta ki bagay sal la, mwen wè ke nèg ki rele Johnson nan kouri, li pran bagay Shabba a, o wi gen yon enfliyansè Kanada, e jou a prèske rive pou m jwenn bout mwen ak li, o wi li te tèl bagay, li fè m pèdi demi milyon dola Chili, li fè m pèdi konbyen milyon dola nan lekòl a kolèj mwen, li fè m pèdi konbyen milyon de dola tèl kote, o bout la prèske rive, pou jou pa m nan prèske rive, o wi li fè pòs, on pakèt moun vin kòmante. On pakèt. Non, moun k ap pale de lòt atis sa, on sèl bagay ki fè m pa apresye atis sa, paske l te vin isit, l al dòmi ka on drug dealer, epi l al an afè nan yon seri de bagay avèk on gwo drug dealer nan peyi a, tout moun konnen, m vin dezapresye atis la, epi se fini. M pa, men m pa gen pwoblèm pèsonèl avè l. E Oh wi, li chak ti kòmantè moun fè anba live, li pran li voye ba avoka l. Ou pran. Bon, ou rele on nèg lajistis. E ou pa bezwen, ou gen agiman ase, ou gen prèv ase, ou pa bezwen e lè moun kòmante anba live ou pou w ap pran, chak yo lonmen non m pou w ap pran ti mesaj moun nan. Epi pou w ap voye bay avoka, w ap plenyen, men kòb fè m pa. W ap di ke ou gon randevou avè m an septanm pou n al devan jij, kounye a la w ap di ke m pral remèt ou tout kòb sa a ou pèdi a. Epi w fini. M pa wè poukisa w ap plenyen. Shabba pran kouraj, bagay, bagay. W ap plenyen tankou yon vye fanm, tankou yon vye fanm. Ou pa bezwen plenyen menn. E bagay jan misye ap fè a. E bagay si se devan yon jij Ayiti m ta pral la m te ka tou nan mawon wi. M te ka pè wi. M te ka menm panse m pral mouri menm wi. Paske e kòm jan misye pale e kòmsi se yon jij Kebèk l achte m pral devan jij li a, li menm li pap vini li menm. Li pap vini, li pap vin pale, li pap vin eksplike, li pa gen avoka oubyen mwen menm menm m pa ka e kòmsi se yon nèg ki san avoka epi k pral devan yon jij ki kouzen l oubyen ki frè l ki sè l. Poukisa misye plenyen konsa? Nou gen randevou le an septanm 2023. Rete epi pou fè ke John Colem Morvan remèt ou konbyen milyon de dola ou pèdi a. E pa vin plenyen sou Facebook ap ekri vye tèks tèt anba, fè grimas, fè yon pakèt makak. Èske w konprann? E John Colem Morvan di w pa ka bon moun. Depi w se zanmi Laurent Salvador Lamothe, ou se zanmi Olivier, ou se zanmi Michel Martelly, ou se zanmi Christine Coupet, youn nan pi gwo kowonpi peyi a genyen. Ki bò w te ka bon moun sa? Bon moun nan ki sans ki bon moun nan? Konprann? Bon moun nan ki sans? Mwen ap vin parèt sou entènèt fè pòz se Bondye nou ye, ap de, nou an misyon? Si nou an misyon, misyon nou an bloke lè gen ap gen eleksyon nan peyi sa. Paske lè pral gen eleksyon yo pral dekouvri nou tout wi. Paske nou tout ki la nou pa parèt tèt nou. Mwen John Colem Morvan parèt tèt li. John Colem Morvan parèt tèt li. Men nou, nou pral wè lè gen eleksyon, konbyen nan nou ki ap, ki pral parèt tèt nou epi kòman pèp la pral akeyi nou tou. Paske peyi ap peri la a, nou wè ki gwoup bandi, ki gwoup sanzave k met peyi a nan sa l ye la a, epi nou kwaze lè bra epi n ap, n ap, n ap, n ap manje avè yo an kachèt, n ap bwè avè yo an kachèt, nou nan reyinyon avè yo an kachèt, nou pral lakay yo an kachèt. W ap desann Chili a ti Olivier, a ti Olivier Martelly, Olivier nan tout sa l sot fè yo la a nan peyi a. Epi kounye a la w ap vin parèt tèt ou tankou yon ti viktim. John Colem Morvan pa t janm di e ou te nan dwòg, ni John Colem Morvan pa t janm di Jacques Ketan se X ou Y Z pou ou. M kanpe m di w, Claude Guillaume, ke w ap di m, o misye, men lòt bagay, misye di m fè l pèdi yon pakèt elèv Ayiti, nan yon vye tèks tèt anba l mete, o wi ki nan Azi kolèj oubyen tèl bagay. M di ke, si w pral ouvè yon inivèsite, ou pa ka al mete l sou tèren yon drug dealer. Pak Midore se pa yon drug dealer l ye. Drug dealer sa pa lòt moun ke ansyen depite ayisyen an k rele Claude Luc Guillaume, ki soti Plezans menm kote avè w. E sa m te di. M pa, bon, devan yon jij, devan X, m ap redi l menm jan. Kote w pral met lekòl la, yo pa di lekòl ou pa bon, si l bon a si l pa bon. Yo di kote ou pa pral met lekòl se yon tèren yon drug dealer. Èske w konprann? Sa tout moun konnen l. Si m di l ou santi w enève, sa se afè k gade w. Èske w konprann? M di w m pa pè. Nou fè nèg rele gran frè m alepòk lè l t Ayiti, nou fè l kite peyi a. Nan fè l menas. Èske w konprann? M fè plent pou nou. Nou kiyès ou voye al gade nan dan komisarya? Se Luckson Janvier avèk Nesly Antoine. Ou fè tou lè 2 deplase vin anndan komisarya al mande Bwaye ki t ansyen responsab polis la, o wi èske plent lan otantik? Kiyès ki ba w kontak Luckson, Nesly Antoine a Luckson Janvier? 2 vòlè Ayiti. Kiyès ki ba w kontak? 2 nèg sa yo tou lè 2 te nan touye moun nan Maranatha alepòk. Sa k ba w kontak yo? Ou fè parèt nan vizaj ou, w ap vann ou pou bon moun epi tout vwayou, tout vye bandi se zanmi w. Mete w bon moun, mete w bon moun nèt. Ou ka itil peyi a, se yon nèg ki chaje potansyèl ou ye tou. Ou ka itil peyi a. Men mete tèt ou ke ou nan kan malfèktè. Epi ou nan kan malfèktè, ou ret nan kan malfèktè w. Epi nou pral batay, e pa tout kopi y ap ba w lajan agoch adwat pou, ou te di m pa ka peye avoka. Finalman lè nou wè avoka peye, kounye a nou di n ap tann septanm. Ann ret tann. An septanm, wi. M peye anpil, m peye anpil, m peye avoka anpil. Men fò m genyen l. E nan peyi lalwa m ap viv, m p ap viv nan raje kote n ap rele kenpòt ti jij Ayiti pou nou fè konplo. Rele jij sa k la kounye a, rele l pou nou fè konplo pou mwen. Pa wè nou pa rele l. Menm a avoka m nou pa ka pale kenpòt jan, bann ti vagabon. Pandan nèg yo ap gad cho, oubyen y ap tande konsa epi y ap dezabiye yo devan pitit yo. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade Facebook. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade YouTube. Nèg yo pa ka anpeche pitit yo gade John Colem Morvan. Tout bagay sa nou fè se sèlman ripòte paj. Ou konprann? Se sèlman ripòte, ripòte, fè, pran paj, ripòt li. Sèlman sa nou ka fè. Anyen nou pa ka fè ankò. M sorry pou nou, kè m fè m mal pou nou. Bon, medam, mesye, avan m antre nan kesyon viza koupe, fò m di nou ke gen yon ti jèn nan peyi a, medam, mesye. Misye rele James Pierre, yon ti jèn ki vin pase vakans zòn Kazo, Dèlma 33, avèk fanmi l. Yon polisye 18tyèm pwomosyon k rele Valery Michel, ki nan yon senp diskisyon avèk 2 moun konsa, m pa konn si se eksprè misye fè oubyen e pa eksprè. Oubyen l mal tire, misye fann tèt ti gason ki gen 15 an. Misye se yon polisye trè koni nan Kazo, se yon polisye trè koni anndan Dèlma 33, se yon polisye k detache avèk yon minis planifikasyon yon peyi, ki pa lòt ke Ricard Pierre ke nèg SDP yo te mete nan pouvwa Ariel Henry an. Ebyen misye, aktyèlman la misye nan mawon. Depi dimanch misye pa janm antre nan zòn nan ankò, misye mawon kò l. N ap mande moun ki responsab enspeksyon jeneral la, enspektè jeneral an chèf polis la, fè sa l konnen pou l rale Valery Michel anndan enspeksyon jeneral lapolis. Dezame l, pran zam ni, sanksyone l an atandan misye pou l pase devan pou nou moute rapò epi n ap mande fanmi an pran avoka al pot plent nan enspeksyon jeneral, pote plent nan enspeksyon jeneral pou dosye al devan lajistis pou misye al jwenn plas li anndan penitansye. Paske anpil polisye nan peyi a panse enstitisyon enpòtant sa a, enstitisyon ki ta enstitisyon ki ta sipoze enstitisyon ki plis nòb nan peyi a ki se Lapolis Nasyonal Dayiti, la pnh, nèg yo fè prèske fè Enstitisyon an tounen yon enstitisyon bandi. Yo prèske fè l tounen yon asosyasyon de malfetè. Dayè, se yon enstitisyon prèske chak grenn polisye k mouri, moun ki Fòtèn nan se yon polisye li ye ankò. Se polisye k touye polisye. Se polisye k ap touye polisye pou bandi. Pafwa w panse se bandi k ap touye polisye. Non, se polisye k tiye pou bandi yo. Yo len trèt lòt. Yo len ap fini ak lòt. M pa janm wè yon bagay konsa pou yon enstitisyon polis te rive nan ba nivo sa. Osi ba ke jan l ye la jounen jodi a. Polisye tiye manifestan k ap reklame yon lavi miyò. Polisye tiye etidyan. Polisye tiye moun ki pa menm nan manifestasyon. N ap sonje konbyen jèn ki mouri, ki pa t ap menm manifeste kont Jovenel Moïse menm, devan lopital jeneral ap ede manman l ranmase detay li, epi pow, yo fin avè l. Kot jistis pou li? Se yon peyi medam mesye, on sèl lè w konnen w poko ou poko ap mouri, se jis lè w pran avyon epi w fè wout aletranje wi, ou di ou mete de 3 jou nan sou vi w toujou. Sa ka rive w mouri aletranje wi, si lè a rive. Ou konprann? Si lè a rive. Men Ayiti chak jou leve, On vagabon soti on maten on moun pa malad pou ryen epi vagabon an nèke li fin aviw le fè ke l se polisye. E m pa ka konprann medam mesye kot polisye kwaze avèk fòmasyon yo genyen lè yo soti anndan akademi. Paske sa m wè yo bay akademi an se kote lon nèg sot deyò ta sipoze gen plis prensip. Depi polisye soti deyò, yo tout vin tounen kriminèl. Depi polisye soti deyò, polisye a zam li touye moun jan l vle. Polisye a moun gen pwoblèm avè l, a m ap tire, m ap tire tenten an wi, m ap tire l kanmenm. Li pa tire w, li fè yon gwoup lòt nèg avè l, monchè misye nan kont avè m wi, e tire pou l tire l. Sa vle di, yon sivil pa ka nan kont avèk yon polisye. Nèg la pa ka konnen si se lapolis se yon lapolis sivil li ye non. Isit o Kanada, medam, mesye, yon polisye sot travay, Se remèt chèf de pòs zam ou. Mete zam ou nan tiwa demen lè w sot travay pou pran zam ou wi. On polisye sot travay la, e pran ti abiman w mete nan do w epi soti deyò. Si m gon pwoblèm avè w, polisye sa 911 pou l fè. Menm jan avè m wi kòm senp sitwayen, nou tout se senp sitwayen wi. Ou konprann? Lè polisye travay e pey ses taxes, ou menm ou travay tou ou peye taks ou. Nou gen menm dwa sou teritwa. On polisye gen dwa an sèvis, swa li fè lejitim defans li, si m ta ale pou m ta atake l, pou m te fè on seri de bagay sou li, li fè lejitim defans li, li stope m. Se règ nimewo 1. Mwen pa ka konprann on ta de polisye, plezi yo se tiye moun. Medam, mesye, èske lè on nèg t al akademi yo te vin moutre w pou tiye moun? Mwen m pa vrèman konprann sa non mwen menm. Chak grenn polisye k sot nan yon peyi, li toujou panse l se sipè chèf. Se sa k fè yo toujou ap imilye yo tou. Ke lajistis pran responsabilite l, ke lapolis nasyonal Dayiti trase yon egzanp, paske yon je, lavi yon jèn gason de 15 an pa ka fini nan yon peyi konsa. E sa fè fanmi an mal. Kòman manman pitit sa a l ap santi l? M te vle pase sou sa pou ke nèg yo konnen dezòd sa yo lè y ap fè yo gen zye k ap gade yo. Bon! Malerezman, ti jèn nan la men kounya teknisyen ap mete l. Men, men vizaj patnè sa ki asasinen Michel Valery sa ki asasinen. Mete vizaj Michel Valery pou pèp la wè l. Paske l enpòtan, l enpòtan pou pèp la wè ki moun. Lè pèp la wè kiyès la, kèlkeswa kote l kache, y ap di a oke gon asasen nan zòn nan. Paske lè w asasinen yon inosan, ou se yon asasen. Lè w asasinen yon bandi, ou se yon ewo. Fò, fòk nou aprann ewo olye ke nou se yon zewo. Fòk nou aprann ewo olye ke nou se yon asasen. Si w t asasinen Babekyou, si w t asasinen Krisla, jounen jodi a kisa nou t ap di? Nou t ap di w se yon ewo paske w ede peyi a. W al tiye yon timoun 15 an, kisa w ye? Ou se yon zewo, ou se yon ti malveyan, yon malfetè. Men, konpòtman malveyan sa yo, nou pa sipoze Nou pa sipoze genyen yo lè nou se polisye. Nou son ajan dòd. Lè w son ajan de lòd, ou pa sipoze gen vye konpòtman sa yo. Mete ti jèn nan teknisyen pou tout moun wè vizaj ti jèn vwayou yo asasinen nan peyi a. Gade yon timoun. Gade yon timoun mèdam mèsye. Yon timoun konsa, 15 an, vin pase yon ti vakans nan Pòtoprens pou l pa gen chans tounen Tigwav. Pa etone w pou wè l te nan youn nan pi bon lekòl Tigwav. Youn nan, youn nan, youn nan vil ki gen, youn nan vil ki gen pi gwo lekòl nan peyi a. Wè ti jèn nan, 15 an, bèl ti gason, asasinen pa yon vwayou ki pote zam swadizan e polisye. Lè w se polisye, medam, mesye, yo moutre w pou gen sizyèm sans. Lè w se, lè w se polisye, medam, mesye, yo moutre w pou gen yon lòt konpòtman. M pa ka konprann kòman polisye ayisyen, depi yo sot anndan akademi, se, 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 se kostim kriminèl la nèg yo pran yo met sou yo. Ou konprann? An deplèz a de twa bon polisye ki gen nan peyi a, ki, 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 ki pa janm met kostim kriminèl sou yo. Se paske anpil nan yo sot nan, sot nan baz gang epi y antre anndan sant, epi yo vin ap egzèse, yo vin gen menm konpòtman ak kote yo te leve nan mitan baz gang lan. Èske w konprann? Lè nèg la ap grandi nan lapolis nasyonal Dayiti, medam, mesye, Krisla se youn nan nèg ki voye anpil moun de 2010 a nos jours anndan sant wi, medam, mesye. Anndan sant wi. Plen polisye, lè w tande nèg y al fèmen kòm aspiran polisye, gen ki chwazi pa tounen nan zòn nan menm non. Paske depi l tounen gon chèf gang nan zòn nan, fò l al ba l, fò l al ba l tout eksplikasyon ki genyen wi. M pini yon nèg nan pwosesis pou w antre anndan akademi, ou ret nan zòn kote ki gen gang, epi pou w pa al chita avèk avèk chèf gang lan pou vin pale avè l pou di l w ap toutè l. Al gade konbyen polisye Kafou aktyèlman la k toutè Krisla. Al gade konbyen polisye o nivo de Fontamara ki se toutè Krisla anndan anndan sant. Ti vagabon sa yo, ou ka atake bandi avè yo? Ti vwayou sa yo èske wap janm ka atake bandi avè yo? Zewo. Se pou sa nap di Polis Nasyonal Dayiti, Frantz Elbé, Enspektè Jeneral an chèf pnh la, dcpj, pran dosye ti jèn James Pierre asasinen pa Michel Valery, polisye de la 18 tièm pwomosyon detache avèk le minis de la planifikasyon Ricard Pierre. Pou ke dosye a abouti kote l dwe abouti e jèn gason sa pou l fè wout penitansye nasyonal. Eklatman sosyal la fèt kanmenm. E lè abse sa pete nan vizaj yo m ap mande èske y ap gen enfimyè? Èske y ap gen doktè? Èske y ap genyen pwofesyonèl de sante tout bon vre k pou reponn a tan dabse sa yo k pral pete nan vizaj nèg yo? Peyi a di ase! Nou pa ka prale jan l ye la a. Medam, mesye, gon seri de nèg nan peyi a e ki fè tout tan yo y ap kraze Ayiti. Mwen m te pale tout moun hein. Depi ke nou te asepte mete Michel Martelly o pouvwa. Hein? M te gentan konnen peyi kraze, peyi fini. Paske tout antouraj misye se vòlè, se drug dealer, se kriminèl. Pa gen moun serye nan antouraj misye vre. Si gen moun serye nan antouraj Michel Martelly, achte pou l achte yo, pou l mande vin ban m yon kout men. E depi yo rive y ap pran fòm vaz la. E se sa k fèt. Gen moun ki te ak Michel Martelly, li pa t vin a entansyon pou l te vòlè. Li pa t vin a entansyon pou l te kraze peyi a. Se yon kout men misye te rele yo vin bay. Yo tou pran fòm vaz la paske vaz la se yon vaz ensousyan, se yon vaz kriminèl, se yon vaz bandi, se yon vaz ki gen dròg dilè ladan w ap pran fòm nèg yo. E sa l te ye. Ebyen medam mesye, misyon nèg yo se te fini avèk peyi a e yo fè l. Lajistis ou kraze. Ansyen minis jistis ou, Renel Sanon jan misye rele a, ansyen lame, revoke nan lame pou dwòg, se li ki te vin minis jistis ou, se li ki te vin sekretè jeneral palè w. 80 pousan nèg ki nan lajistis la la, mèt Renel Sanon, se li ki te mete yo. Fòk nèg yo te kraze jistis la menm pou pat ka jwenn bout yo nan vòl yo te gen pou yo fè. Se te planifye mèdam mèsye pou nèg yo te fè peyi a sa w wè yo fè l la la. Kraze jistis la. Se te planifye mèdam mèsye pou nèg yo te kraze lapolis la. Paske si lapolis la fò, si lajistis la fò, la al mache dèyè yo pou rekipere kòb petwo karibe a ke yo konnen yo menm yo fè misyon spesyal yo pa yo avè l ki pa pou peyi a. Poutèt sa lè w wè nèg ap pale mwen pa ka denonse bagay sa yo, m pa menm ka tande w. M pa menm ka tande w paske nou wè kot peyi a soti, kote l rive la jounen jodi a. Pou nèg yo kraze la polis nasyonal dayiti medam mesye. Se gang ki ba yo nèg ki pou fè antre anndan akademi. Pou nèg yo kraze la polis nasyonal dayiti. Nèg ki te revoke pou dwòg tankou Vladimir Paraison e konsò yo refè yo antre anndan gad la ankò tankou yo fè nèg sa yo antre nan la polis la ankò. Epi yo ba yo gwo pòs. Paske yap bezwen yo. E si yo pat bezwen yo, eske yo tap janm ka tiye Jovenel la? Yo arive asasine misye. Asasine yo asasine misye a. Yap asasine l, yo tap kite ou menm opozisyon vin pran pouvwa, oubyen yon lòt gwoup de moun pou pran pouvwa, epi pou ke kesyon ki lye ak asasina Jovenel Moïse la, pou yal mennen yon ankèt endepandan. Or pou ou menm, ou tap panse nèg yo tap pran pouvwa epi yo tap kite yon lòt gwoup moun, ou tap panse nèg yo planifye pou yo asasine yon prezidan, epi ou panse ke yo gen yon lòt gwoup moun yo ta pral mete la, ki te pou vin pran pouvwa a, epi ki ta pral mennen yon vas ankèt sou yo la, pou yo tal wè se yo menm? Non. Li pa tap janm fèt konsa. E poutèt sa lò nèg ap di Ariel inosan nan asasina Jovenel Moïse, m ri w. Lè w nèg wè nèg ki okipe gwo pòs yo la jounen jodi a la, ou di yo.